Kòman nou ye fanatik mwen yo? Brèf, m espere ke nou anfòm. Nan videyo sa, mwen vin eksplike nou, ou menm ki fè pwosesis, swa OIM, oubyen tout pwosesis regwoupman familyal, pwogram dola, oubyen tout lòt pwosesis ankò. Mwen vin di w, menm si ou ta wè ou pran anpil tan pou jwenn randevou, oubyen tou ou ta depoze, gen anpil tan ke ou depoze paspò a ou pa kapab jwenn viza, m vin di w pran kouraj. Jodi a, m ap fè videyo sa ki se 30 oktòb 2024. Le 29 oktòb 2024, mwen te fè yon live avèk majorite kliyan nou ki te nan gwoup WhatsApp nou. Kote ke te gen youn ki te poze m kesyon, ki te di m PDG, etan done, Madanm nan poze m kesyon, li di m PDG, etan done ke moun mwen gen nenpòt 2 a 3 mwa yo depoze pou ke yo jwenn viza Brezil nan pwogram Lula, men yo pa ka yo pa ka jwenn randevou e viza. Sa k koz? Paske gen moun ki gen 10 jou e yon mwa yo jwenn. M di kliyan konsa, pran pasyans. Paske nan lavi, chak moun gen yon jou pou yo kapab jis arive delivre. Mwen gen kliyan ke mwen fè pwosè, kliyan yo gen 10 jou, 15 jou, 20 jou, depi yo depoze, gen ladan yo ki gen 2 mwa, yo pa ka jwenn viza a. Men gen ladan yo tou ki gen 15 jou, yon mwa, yo jwenn viza. Ebyen, se avèk yon gran etonman jodi a, lè nou gade, nou wè kliyan ekri nou, li di nou konsa, PDG, e fè screenshot la pou mwen, voye l sou telefòn mwen an pou mwen, paske mwen pa kapab arive fè screenshot la. Yo ekri e moun mwen an, yo di ke pou l vin chèche viza. Brèf, mwen te nan lari lè sa, mwen di pa gen danje, lè nou rive, n ap kab arive fè sa pou ou. Lè m al gade sou email la, paske mwen renmen arive pran le swen pou m trete dosye kliyan nou yo, etan done ke lè nou rive nan email la, m pral montre w, ou menm k ap swiv nou, m ap klike la, w ap wè kilè se pa foulay ke n ap fè, ok? W ap wè ke anbasad la, li ekri, ok, kliyan la, le 30 out 2024 a 2 zè 53. Mesaj la di, Sektè konsila anbasad la, sa se non moun nan ki anlè la, ok. Brèf, di sektè konsila anbasad Brezil Pòtoprens lan kontan enfòme w ke viza ou a pare. Otrefwa, m pa t konn wè yo fè sa. Otrefwa, yo pa t konn ekri moun nan pou yo te di moun nan konsa wi viza a pare pou yo vin chèche l. Men kounye a, mwen gen kèk chanjman k ap fèt, mwen felisite yo pou chanjman sa k ap fèt la, men le pli souvan se atravè telefòn yo konn rele moun nan. Men yo ekri moun de nos jours sou email. Li di ou gen yon dèle de 30 jou pou vin pou w pase pran li. Tanpri pa voye lòt moun pou vin pran viza a nan plas ou. Sonje mache ak pyès idantite ou, antre parantèz kat elektoral, oubyen kopi premye paj paspò w la. Si ou s on timoun, ki vle di apati de 0 jiska 17 an, ok, si ou se yon timoun, reprezantan legal ou ki ka vini oubyen yon manm fanmi w menm. Lè sa a, l ap mache ak dokiman ki fèt douvan yon notè Brezil pou pwouve lyen li gen avè w epi li gen dwa pou l reprezante w dèyè do paran w. Tande byen wi, ban m eksplike nou sa sa vle di. Sipozon ou gen yon moun, yon timoun kèlkonk, yo ta rele l vin pran viza, w ap gen devwa pou fè yon lèt, oubyen tou yon deklarasyon kay notè, ki vle di nan kaltolyo isi a. W ap mete non moun ki pral chache viza pou timoun ou a, tout non timoun nan, se ke. ou ba moun sa otorizasyon pou li al chèche viza pou timoun ou an. Ok, apre sa, yo di w ke oubyen kopi ekstrè ak de nesans ou oubyen ak de nesans lan menm si se paran ou. Menm si se paran moun nan ki pral chèche viza pou li, paran timoun nan, li dwe prezante avèk kopi ekstrè dachiv timoun nan oubyen ak de nesans lan. Yo di sèvis livrezon viza sektè konsila anbasad la resevwa moun kòmanse du lundi au jeudi apati de 2 zè nan laprè midi. Sa vle di, sipozon ke ou menm w ap gade videyo sa, yo ta rele w pou al chèche viza, ebyen, apati de lendi pou rive jedi, yo bay aksè pou moun nan vin dèyè viza. Men, se apati de 2 zè dan laprè midi, e pou rive 3 zè aprè midi, sof jou ferye. Apati de 2 zè pou rive 3 zè. Apre sa, w ap wè ke yo voye, ok, yon mesaj anba, kote ke yo sètifye, ok, se sektè konsila. Apre sa, yo di w ki adrès pou al chèche viza, se nan anbasad Brezil ki nan Pòtoprens lan. Til e mwen di mèsi avèk kliyan, ok, kliyan sa te gen anpil difikilte pou li te kapab jis arive jwenn viza sa. Men Bondye fè ke li jwenn viza, nou di Bondye mèsi pou sa. E ou menm k ap gade videyo sa, si tout fwa ke ou ta bezwen fè pwosesis swa regwoupman familyal, pwogram Lula oubyen tou pwogram OIM, viza imanitè, kòm trè byento yo gen pou yo kapab jis arive bay aksè ak sit la, ebyen ou kapab kontakte nou nan nimewo sa ki se plis 55 49 84 18 34 30, sa se nimewo telefòn biznis nou, JMS Multiservice. E si w pa t ko abòne ak chanèl la, fè sa kounye a e peze klòch de notifikasyon an pou w pa rate okenn lòt pwochèn videyo ke nou gen pou nou lage. E like videyo a si w te renmen ide a, e anplis tou pataje l avèk yon lòt moun. Kite kòmantè pou di m èske ou dakò fason sa ke anbasad la li menm li kòmanse ap fè kèk chanjman, li alète moun atravè imèl pou moun nan vin chèche viza. M espere ke ou menm ki nan liy nan, ou pako jwenn swa yon randevou pou ale depoze e anplis tou ou menm tou ki depoze ou pako jwenn aksè pou al chache, ok, viza pa w la. M espere ke pa twò lontan w ap kapab jwenn ni randevou ni tou pou jwenn viza pou vin Brezil. E pa bliye, ou menm ki nan liy nan tou pou kapab arive jwenn avyon pou vin isit Brezil, sa ka rive ou gen dwa pa gen ase de kòb pou pase pa Jamayik oubyen tou Repiblik Dominikèn, men m espere ke trè byento ke yo va bay aksè pou pase de Ayiti pou vin isit Brezil. Se te zanmi w Jameson k ap di w a la pwochèn pou yon lòt videyo.